Souvan gen bagay nou inyore alòske mwen menm li enpòtan pou mwen. M pral fè n gade yon ti videyo ke m te lage sou paj mwen, epi m wè gen anpil kòmantè sou kòmante, men ki pa wè sa m wè a. Epi m pral tonbe sou ti lèt sa, m pral di men sa m te di nou an. Paske souvan gen bagay m wè m remake moun yo pa wè. M pa konn sa k fè sa. Enben, nou pral gade pou n wè. Nou pral gade. Ann ale la. Bon, m mute li. Mesye n ap gade sou ekran la, misye se majistra Pòdepè. Misye rele Josué Alisma. Ou sonje nonm sa a ki te nan gwo tèt chaje aprè lanmò lòt nèg ki t avè l la, majistra Vernio. Nèg trè konpetan, nèg trè koyeran, nèg trè kòrèk, nèg tou ki mouri ak diyite l. Majistra Vernio. M pa konn si n sonje bagay sa. Gon bagay m pral montre nou nan ti videyo sa. La se majistra Pòdepè a, wè misye anba tafya l la. Se misye nan fèt, l ap enjoy li, nan ti sourit li la. Misye fin awoyo. Se pa sa. Nèg la se imen li ye. Li ka detann li. Wè sa a pa pwoblèm. M pa bezwen konn kiyès l ap anbrase. Men sa ki enterese m. Baw, gade la. Gade imaj sa pou wè. Nèg gwo vant sa t dèyè misye a se ajan sekirite l. Gade byen pou wè. Gade yon gòl zam ki nan men misye. M sonje lè Jean Renel Senatus, e ke misye gen pa l tou, ou konprann, tout nèg yo gen ti bagay yo, men m sonje lòske misye te prezidan komisyon sekirite ak jistis nan Sena a. Nan kad yon entèvansyon misye t ap fè, misye te di ke Lalwa peyi Dayiti pa otorize ke nou gen nou pote zam manch long. Se sa k fè w wè zanmi an di w li gen kout, li gen long, li t al nan dcpj, ou konprann, lè l di l gen long nan, yo pa ba l papye, donk afè l nan machin li. Ou konprann, paske si lòt nèg yo genyen, fò l gen pa l tou. Sa di misye konnen ke l konsyan, l ap sikile a yon zam manch long san papye nan men l. Donk, m konprann bagay yo. Pa grav. Bon, sa Ayiti n ye, Fò w jere tèt ou. M p ap krabinen nèg la pou sa. E se yon peyi alanvè. Se yon peyi m di w tout moun degaje w jere tèt ou. Donk sa se majistra ke n ap gade la. M pral retounen ti videyo a men kontrèman ak sa m wè nan kòmantè moun ap di, m pa gen pwoblèm ak majistra a. Nèg la, ou konprann, se fèt, anbyans, se imen li ye. Gen dwa al bwè ti tafya, l ap enjoy li a baz li. Men ann gade zanmi t dèyè misye a, gade zam ki nan men misye a, ann gade pou wè. Wè, wè misye, gade pou wè. M pa konn non zam sa a, m pa pou, m pa fò mwen, m pa konn zam. Si poul boukannen la, l ap gentan di w ki zam li ye. E poul boukannen la anba live la. Si l la, l ap gentan di w ki live, ki zam li ye, rapid. Eben, gade sa k pase. Ou wè majistra, e majistra t la, majistra la, majistra k ap, e moun Pòdepè yo, m salye yo, e m pral montre, moun Pòdepè, te gen gwo manifestasyon, m pral fè yon kout tèt anba a tou, gwo manifestasyon, moun yo ap mande jistis pou Jovenel Moïse, epi yo di pou Martine retounen nan Nòdwès, bon bagay, bon retou. Anpil koze. Mentnan, men majistra a, Josué Alisme, Alisma, Alisma, misye rele Josué Alisma, avè moun Pòdepè yo. Wè, li la. Men m di w ke, anplis de konpòteman misye, sa pa tèlman, sa poko deranje m. Ok, paske se yon peyi tèt chaje, dayè, si n ka soti nan nèg, kiyès ki bay misye, se menm Tèt Kale, phtk, donk soti nan Martelly, bay 400 pou 100, tonbe nan Jovenel, bon, rive nan nèg sa yo, donk sa di anyen p ap deranje m. Men, Se nèg ki avèk zam sa yo epi gon nèg la tou bon m pap m pap gon ti kras diskriminen moun men m pa fin konprann jan misye ye a ou konprann m pa fin konprann fòm tèt misye son nèg ki tap parèt dèyè la nèt si w byen gade donk sa se majistra a premye sitwayen vil la bon gon zanmi la kap gate emisyon m nan poukisa w ap rele pandan m ap pale alòske m pap ka pran w ok tande byen wi kounye a lè m fin gade reflechi. M di bon majistra bay. Epi mizik la ap jwe a, ou konprann. Bon, men kounye a se nèg sa m di w ki enterese m. Gade zam ki nan men misye a. Bon, ki kote majistra Josué Alisma nan Pòdepè prale epi si w byen gade e pa sèl misye non k ak zam, gen plizyè lòt nèg. Men se misye fokis la te rete sou li paske videyo a pa long. Donk, lè w ap gade zam ki nan men misye a, m di men ki kote yon majistra prale a yon zam konsa? Se premyè kesyon m poze. Dezyèm kesyon, èske se ministè de lenteryè ki bay majistra kalite zam sa a? E pa vrè ditou. M pa kwè sa. Ki kote majistra achte kalite zam sa a? Se kestyon n ap poze men p ap janm gen repons. Nou ta kestyone toujou. Pou kounye a, men pi gwo bagay la e kestyon m pral poze la a, li valab pou tout ansyen otorite, majistra, depite, senatè, etsetera. Apre yo fin pa majistra ankò, oubyen senatè, depite, ou wè majistra la, li pèdi kontwòl li nèt. E la woyo la, se kann ki fè l, ou konprann, asosi ba li koulè, epi vagabon bwè li, ou konprann? Donk misye yon nèg la ki pa, de pye misye pa sou tè, misye prale la. Men, Kounye la, lè misye pa majistra ankò, kalite gòl zam sa t nan men misye a, kisa l ap fè ak li? E se la n mele nan peyi a. Kounye a, lè m fin gade ti videyo sa a, epi gon ti nòt ki rive jwenn mwen, ki atire atansyon m, paske se enfòmasyon n ap fè, n p ap chèche kont. Nou fin wè majistra byen, kounye a ann al gade la. La Repiblik tande sa. Si w wè m kòmanse emisyon an konsa, M gen rezon pou sa. Tande byen. Ou wè ti sa w ap gade sou ekran la, pou moun ki sou YouTube, Facebook yo, moun k ap tande sou radyo, m ap ede nou pou nou konprann, e m ap di pou nou sa m wè. Lè m fin tande byen kisa ti nòt la di. Se komisè gouvènman Okay lan, Mèt Ronald Richemond, ki adrese yon korespondans bay Madam Sylvie Rameau, ki se majistra komin Okay. Tande byen wi, e pa kont n ap chèche, se de bagay n ap gade, n ap ede w konprann pi klè. Nan korespondans lan, gen yon bagay ki atire atansyon m. Komisè gouvènman Okay lan, li ekri lèt la jan n ap gade l la nan dat 6 septanm pase a, kidonk avanyè, avanyè l ekri lèt la. Li di, Madam majistra, bon souvan m wè yo di sa an fransè, madam la mèrès, bon m pote yon ti presizyon sou sa, m gon zanmi m toujou ap di l sa, chè jèn, mè konfrè, mè zanmi, mè redaktè, souvan m wè yo fè, yo di sa nan ekri fransè, yo di madam la mèrès, se paske yo vle pale de yon fanm ki se majistra. Non, ke l te fanm, ke l te gason, on di le ou la mère san pwoblèm. Ou tande sa m di la? On di le ou la mère san pwoblèm. M-A-I-R-E. Mèrès gon lòt konotasyon. Mèrès ta plis vle di l'épouse du maire. Ou tande sa m di la? Sa di lè w rele yon majistra fanm mèrès, se kòmkwa w di li se madanm majistra prensipal la. Atansyon chèf la. Ok? Donk m wè souvan nou fè erè sa anpil. Nou di la mèrès kòmsi nan pretèks ke paske se yon fanm. Non, on dit maire tout simplement. Maire untel, maire untel, maire untel, san pwoblèm. Ok, m p ap fè franse la. Se jis yon ti presizyon pou anpil zanmi t souvan ekri sa nan lang franse a. Nan lang franse a, yon ti kras anmèdan. Men on di maire. Wè, maire Nerline Valcourt. Ou pa bezwen di mairesse. Mairesse, sa ta vle di Nerline Valcourt se madanm maire la. Ki se mesye Valcourt, ki se maire. El pa maire non. Nan bay maire sa, maire, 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 maire yo anpil. Ok. Donk, Komisè gouvènman Okay lan, li ekri majistra vil Okay la ki se madam Sylvie Rameau. Komisè gouvènman li di ke li salye madam nan epi li mande l tanpri souple nan menm moman l fin resevwa lèt sa pou l ta pase nan sèvis konsène. Ah! Tande byen sa l pral di. On fason pou l ta depoze nan biwo seksyon depatmantal polis jidisyè zam sila yo, tande, se zam yo, se non yo pou n tande. Tande kot zam yo. Zam sa yo ki te nan sèvis otèl Le Manguier. Nou sonje otèl sa ki kraze, ki krabinen. Kidonk se otèl Le Manguier. Kidonk se otèl ansyen senatè, ansyen mè de la vil, Jean Gabriel Fortuné. Eske nou la? Se pa kont n ap chèche, se limyè n ap pote, n ap eseye konprann reyalite a. Tande byen. Donk zam sa yo, yo te nan, yo te o sèvis otèl Le Manguier avan tranblemanntè ki detwi otèl la 14 dawout 2021 an. Pami zam sa yo, tande, tande byen. Men yo la, men yo sou ekran an, nou kòmanse gade. Men w konnen ti lèt la pa fin twò klè klè. Men si w grandi imaj la, fon, fon ka, ou ka, ok? Sa vle di ke ou kapab grandi li epi w ap wè. Yo soulinye, w ap wè gen trè yo soulinye. E m ap li pou moun ki ap tande n sou radyo. Èske nou konprann n ap konprann? Komisè a di pami zam sa yo, te gen zam de kalib M 14. Note sa m di la, note sa m di la. M 14. Te genyen AK 47. Bon m pa ale fò. Pami zam sa yo, te genyen M 14, te genyen AK 47, te genyen T 65. Non Gabriel pa yon jwèt. Te genyen yon M 1. E polisye wala di m zam sa yo ki kalib zam ki sa kò sa yo tire. Mag, lage yon bagay nan kòsaj mwen non. Ou pa konnen, lage gen nèg k ap tande m la di m kalib zam sa yo di m ki katouch yo tire. E m pa konn, mwen m poko janm manyen yon zam non. M poko janm manyen yon zam. Mesye o bagay terib. M pa janm manyen bagay konsa. M pèdi ak zam mèt la. Ok, depi w gen, depi yon nèg pot zam li lach. Pa boul boukannen, pa gen nèg lach konsa non. Sou zam ni l gen fòs wi. Bon si poul boukannen kanpe devan m ba li de twa fay baw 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 wi. E sou zam ni l gen fòs wi. De sou zam li gen fòs. Depi yon nèg gen zam li lach, li lach anpil. Tande wi. T 65 M 1 e te genyen yon kalachnikòv. E Ou genlè pa tande sa m di la. Bon m repran. Wa bon m repran lèt la. A yon tradiksyon m ap fè pou nou. Lèt sa a ekri Okay, 6 septanm 2021. Se tribinal premyè enstans Okay ki adrese lèt sa ak majistra vil lan ki se Sylvie Rameau. Komisè gouvènman bò kote tribinal premyè enstans dè Kay, li salye l nan non patri a epi l mande l Menm moman l fin resevwa pou l al depoze nan biwo seksyon depatmantal polis Sid. Gade yon emisyon konsa, entènèt la la ap bay tchòbòl, tanzantan l ap koupe emisyon an. Lè n pa vle pawòl yo pale nan larepiblik, se sa wi. Bòykotaj tout kote. Ou la, Komisè a di tanpri souple madanm majistra, pote bagay, bon, kòman fè, bon, kòman fè yo nonmen majistra a? Ou m sonje Gabo te remèt demisyon l. Ou èske komisè a gentan, kòman komisè a fè gentan konnen tou tout zam sa yo tou? E komisè a, fò n ta kesyone komisè a tou, kòman l fè gentan konnen zam sa yo te la? E kòman l fè konnen yo nan men majistra a tou? A, fò n koze, fò n poze kesyon pi fò. Donk, li di ke pou majistra al pote zam sa yo nan seksyon depatmantal polis jidisyè, zam sa yo ki te la pou te sèvi otèl Le Manguier avan tranbleman de tè a te pase 12 dawout pase a. Pami zam sa yo, gen zam kalib M 14, AK 47, T 65, M 1 e yon Kalachnikov. Moun ki siyen nèt sila a, se Mèt Ronald Richemond, avoka, commissaire du gouvernement. Gen yon kopi konfòm ki ale jwenn Frantz Saint-Armand, ki se direktè polis la nan Sid. Gen yon kopi konfòm k ale jwenn Rockfeller Vincent, ki se minis jistis ak sekirite piblik. Ainsi va notre République. Wi, tout zam sa yo m t ap di la a, se zam ki, daprè komisè gouvènman Okay lan, ki te la osèvis otèl Le Manguier kay Gabriel Fortuné, ansyen majistra, ansyen parlemantè, ansyen delege departemantal du Sud, Jean Gabriel Fortuné ki malerezman misye gaspiye. Kounye a kisa k rive se ke lè ou wè ou wè kote m kòmanse a emisyon an, m al pran ti videyo majistra nan Port-de-Paix, Josué, epi m ale m al gade sa nan Okay. Pou m ka vini nan pati sa avèk lèt sa. E pa ti lèt bagay k ap pase la. Se gwo koze k ap pase nan peyi an. Epi m fin gade, epi m ale nan lèt sa. Paske se yon peyi, bon m di w, zam yo ap sikile pasi pala, e bandi tou pran peyi a nan men nou. Kisa lèt la gen ladan l? Tande byen, mes chers amis. Tande wi. Sètadi ke, men, m ap eseye konprann tou lòt pati. Paske tèlman gen zam nan peyi an, epi chak kote w pase gon fwaye bandi k ap taye banda. Kote yo jwenn zam, pèsòn pa konnen. Sèlman yo gen zam. Yo gen zam nan men yo. Kounye a, kisa n al gade? Gen yon ti lèt ki vin jwenn mwen la, n ap gade sou ekran nou an. M te lage l pou nou. M pral eksplike n de bagay nan lèt sa a. Kiyès ki ekri lèt la souple? Daprè sa ki di ladan l. Dayè nèg sa yo, se chèf yo ye, nèg pa ka ap fè manti sou yo. Yo ka mache sou ou ap fè manti sou chèf. Amwen ke chèf la ta vin demanti li. E yo t chèf peyi a. Pòtoprens, lèt sa gen lè te ekri depi 8, depi 4 out pase a. Epi finalman nou jwenn yon ti lòsyè paske gen yon bagay ki rive nan so, nan Santo byen avan menm pale n de lèt la. E se otomatikman misye fin tonbe, lèt la pran lari. Kounye a n ap kesyone, èske se pa misye yo te voye lèt la bay? Tande byen, kiyès ki asasine maten an? Se antreprenè José Pablo Sylvain. Yo tiye misye jodi a sou zòn Kwadèboukè. Se enfòmasyon sa nou jwenn, l'homme d'affaires José Pablo Sylvain, yo tiye misye par bal. Misye te nan machin li, lòske yon seri de nèg ak zam debake, yo krible misye ak bal. Donk, yo fin asasine antreprenè la, epi nèg yo jwenn tan fasilman pou yo pou yo ale. Misye se yon antreprenè, misye se te prezidan Asosyasyon Nasyonal dè Ekspòtatè de Mang. Wè men nèg nèg yo touye a wi. Pa gen anyen ki di m lèt sa se pa misye yo te ekri l. Paske m ap mande, m ap chèche enfo sou antrepriz sa m poko jwenn li. Pa etonan se misye yo te ekri lèt sa depi out. Pwobableman li pa obeyi. Paske m pral di m kisa nèg yo di nan lèt la. E gen 2 eleman ki atire atansyon m nan lèt la, ke m pral pran yon ti tan pou m pataje ak nou. Donk, mesye José, José Pablo Sylvain, misye se te prezidan Asosyasyon Nasyonal dè Ekspòtatè de Mang, misye se egalman, tande wi, misye te manm Asosyasyon Nasyonal dè Pwopriyetè dè Stasyon Sèvis. E misye asasine nan yon kontèks pa gen gaz nan peyi a. E n pral gade zafè gaz la. Paske gon batay politik k ap fèt la a, tout sa k ap fèt la a, non sèlman Ariel pwouve li enkapab, men sè lekip joveneliste melanje avèk yon gwo patwon bawon nan sistèm nan k ap mete Ariel nan ti soulye l. Gen gaz nan peyi a. Sof ke ponp yo pa gen gaz. Paske Mesye yo ki poko rantre nan plan Ariel lan, yo ap mete presyon. E gwo presyon ap fèt, depi wè w rive nan yon nivo medya kòmsi ap fèmen paske yo pa ka emèt, sa w tande a deblozay nèt. Podyab Ariel. Misye pa konn byen wi. Yo asasine mesye Sylvain maten an a Santo 3. Misye te prezidan asosyasyon des exportateurs de mang. Sa di se yon eleman enpòtan. Se yon nèg tou k ap fè kòmsi k ap pwomouvwa mango nou yo nan peyi a. Misye te manb asosyasyon nasyonal dè pwopriyetè dè stasyon de sèvis. E lèt ki adrese a, m si ke se yon stasyon, se yon ponp gaz yo te adrese l ak li. Nou pral gade sa. Paske gen bagay fò n ede pèp la konprann. Nèg yo ekri lèt sa 4 out 2021. Ki objektif? Yo mande yon èd finansye. E ou wè sa k rive la a? Bon m di nou yon ti bagay. M gen enpresyon ke mesye 400 mawozo yo, nèg yo ap kopye yon lòt gwoup nèg, yon lòt gwoup bandi. Men se pa rapò ak konpòteman nos swadizan otorite. M pral eksplike m rapidman. 400 mawozo t ap frape nan plèn nan depi kèlke tan, depi plizyè ane. Yo pa t janm nan kidnaping. E lanmò 100 jou m te pase vwa misye isi a menm. Misye te menm ap kritike nèg ki te nan kidnaping. Paske epòk sa, sa misye te fè, misye t ap detounen kamyon. Te gen yon fenomèn moun pa ka pase papay nan papay sou gantye. Nèg yo ap detounen kamyon, pran bagay machin moun, ale kenbe yo nan raje a mande kòb. Gwo mwayen, pafwa san pil plenyen pou yo fè kòb la. Pafwa yo fè kèk kou, se sitou moun ki prale an Repiblik Dominikèn sou malpas etsetera. Yo fouye, yo antre anndan, yo fouye tout moun pran, yo jwenn lajan. Nèg yo konstate ke biznis sa li manke rantab. Paske yo wè Ti Lapli, wi petite pluie, misye ap frape ak Izo anba, nèg sa yo se milyon yo ap pale, se 2 300 mil ameriken y ap pale. E misye konstate nan yon entèvansyon Ti Lapli avèk Morvan, misye di ke mwen menm se plan m gen lakay mwen, m pa fè kidnaping, se plan m gen, se pote yo pote moun ban m kenbe. Misye di se yon kachèt m genyen, mwen m pa sòti. Yo pote, wè, nèg sòti tout kote epi yo pote vin ban m kenbe. Misye di, o, nèg yo mete m nan yon bagay federasyon Jenèv bagay m tande lapè. Okey. Nèg yo dwe m la 3 mwa yo pa peye m. Leta wi, li dwe Ti Lapli 3 mwa yo pa peye l. Li dwe sa k fè l retounen nan kidnaping. Paske leta te dwe l li pa t peye l. Dadi se malè, blofè pa lidè. Nou genlè pa konprann. Se nou, Bèlans. Nan, ou kwè, m te gen ti son sa wi, m a chèche l pou nou. Ah bon, ki zanmi sa k ap gate emisyon an la? Oman yon nèg serye pa fè sa nan moman an. M pa ka fè yon emisyon konsa, m ap bay enfòmasyon, epi yon nèg chwazi ap rele m nan lè sa. Sa di, on nèg sa son nèg yo voye, son nèg yo voye pou vin kraze emisyon an. Sa di, Facebook ap bòykote m, epi nèg k ap rele m nan tou ap bòykote emisyon an. Tande wi. Sa vle di ke misye di se leta, yo dwe l 3 mwa, depi lè yo mete l nan ba G9 la, yo dwe l, yo poko peye l. Enben, lè lanmò 100 jou tande tout koze sa yo, epi sa k pase, Misye konstate gen yon valè an plis yo bay nèg centre-ville e misye te di sa nan yon entèvansyon. Lè w di yon pawòl, yo vle demanti sa w di a. Mwen m pa janm pale sa m pa konnen. Son yo la, achiv yo la. Pa nesesè, men nenpòt lè m a retounen avè l pou w ka kwè sa m ap di w la. Misye di prezidan m pale avè w m di w sa pou w fè deja. Ou fè zam nèg yo bèbè lè se nèg yo te pran yon poz. Yo pa t tire. Lanmò 100 jou di prezidan ke ou fè zam nèg yo bèbè, ou konn kisa pou fè pou fè zam pa m yo bèbè tou. E sou track sa a, misye salye ansyen prezidan Michel Martelly. Misye di, e pa paske li te nan konkonbrèt avè nou non, e menm mo a wi. M tande nèg yo, m pa pale avè yo men m tande. Misye di, se pa paske prezidan te nan konkonbrèt avè nou non. Men, Michel Martelly te konn jere nou. Lanmò 100 jou t ap pale. Paske m di w, ou wè nèg sa yo plis serye ke swadizan otorite yo. E yo ap di w bagay lajan li ye. Lè misye di w e kiyè bwa li ye, li pa pè chalè. Tande byen wi. Ebyen, lè misye konstate kalite trètman dirijan yo wi ap bay yon seri de bandi. Lè misye tande sur Caraïbes FM, swadizan minis enteryè, Gonzague 2, misye ap pale nan jounal Premye Okazyon. Misye di w ke, ou wè sa k pase Bèlè a la, ti enfòmasyon m ban mwen, se nèg yo ki atake Babekyou, epi yo riposte, men kisa n bezwen? Gen moun ki ta swete ke nou arete Babekyou, se yon fason pou G9 kapab vin anfas pouvwa a, pou bagay la gate nèt. Son an la, sa m repete a e sa misye di. M pa bezwen fè n tande son an. Sa vle di kisa? Sa di misye di w ke pouvwa a l ap kolabore ak G9. Donk si yo al tante arete Babekyou, G9 ap vin anfas yo. Lè kòmsi w tande chèf k ap pale konsa de bandi. Ebyen lòt gwoup bandi yo menm ki se lapolis di w yo al deloje, blòf, ou pa ka deloje bandi. Lè w deloje l li pral reloje yon lòt kote. Lè w delokalize l li pral relokalize yon lòt kote. E se sa k te rive nan ka 400 mawozo. Nèg yo al fè makak di yo kraze baz yo, epi yo ale nan Tomazo, paske nèg sa yo te etann yo sou 3 komin nan awondisman Kwadèboukè a, Kwadèboukè, Gantye, Tomazo. Ebyen ki sa k pase? Nèg yo aranje yo kounye a yo vin gen plis zam. Dayè, premye eskandal, èske gade yon peyi? Epi w wè nèg sa yo kounye a, se yo k ap pase moun lòd, kounye a w wè Liberis, Liberis! Ou wè kounye a se misye, pwisan chèf, Jovenel pa la, misye pran plas Jovenel. Si w bezwen ap predye jodi a nan peyi a rele Liberis. Renald Liberis. Si w bezwen yon nèg ki gen kontwòl atè a, li rele Renald Liberis. E sa t fè w wè Ariel Henry, misye nan tout ti soulye l la. Misye, misye cho nan chalè. Ebyen ki sa k pase? Nou, èske n sonje evènman sa a? Yo di w ke, zanmi an, kòman misye rele? Nèg ki te delege depatmantal Nò a. Raple m non misye, Zephirin, Ardouin Zephirin. Ti, le petit président, le petit président, le puissant, misye avèk Dimitri Herard. Kounye a w tande, te genyen plizyè ajan, ajan wi, USGPN. Tande byen wi, Ban m di nou, mwen m se sa nèg yo gen avè m y ap fè, wè yo vle touye m nan wi. Se ti rapèl m ap fè pou yo pou n konprann reyalite peyi a, kote n sòti n tonbe la a. M tande travay ki t ap fèt sou baraj Maryon, tande wi, men leta a wi, men leta w wè moun ap fè rara kounye a w wè nèg ap vin di w o, se kounye a m wè nèg ap ekri m, gon lè nèg m kòmanse bloke wè moun sa yo, se rès moun ke m pa bezwen nou sou paj mwen, paske m site non moun epi n ap vin fè m, nou pa wont? Ki t ap dirije leta a wi, kounye a yo di w ke, tande, kote w konn tande bagay sa a? Lè nèg yo pa jwenn sa pou yo di, plizyè ajan USGPN, Plizyè zam fann fwa nan men nèg yo, epi m tande, oh, anba mòn kabrit, nèg 400 mawozo friz yo. Tande byen wi, tande byen wi. Nèg yo di nèg 400 mawozo friz yo, yo pran zam. Ajan USGPN, pou nèg yo nan machin yo, plizyè ajan, zam fann fwa nan men yo, menm yon katouch pa tire, epi sa k dwòl la, youn nan nèg ki al rele palè nasyonal pou bay enfòmasyon an, Sa di misye gentan alèz, malgre yo friz nan yo men li gentan pran raje a pou li jiskaske l gen chans pou l fè apèl epi yo pa tire l. Ala kote gen koze papa. Tande wi, youn nan nèg, epi ou konn sa k dwòl la, nèg yo di anviwon 40 nèg ak zam debake sou yo nan nwit wi, kilè yo te gentan konte 1, 2, 3, 4, 40, rive nan 40? Ou wè sa se yon kou, se blòf. Bagay blòf nèt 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 kap regle. Kounye a youn nan nèg yo wi gentan kouri lal rele lal rele. Kòmsi misye gentan tèlman alèz pandan yo lòt nèg yo yo kenbe yo epi yo pran zam yo yo bay zam yo. Epi misye al rele nan telefòn li menm pou lap bay enfòmasyon. Mesye nou sadik. Men se sa n kite pou Ayiti. Se sa n fè peyi a. Kounye a lè m wè yon pakèt moun enkoyeran ap pran pòz fè sanblan yo ap mande jistis pou fè kapital politik epi kou w pale wè moun ap vin atake w tout se blòf bon w wè Jacques Adler la misye ta di w se bounda nini men l pap di l li pap Jacques ou pap di sa ou pap di l.